Mezanmi, nou wè lwil sa, li pouse cheve anpil, li bon pou bò tèt k ap manje, li bon pou chit. La mwen genyen fèy womaren seche. Mwen genyen jenjanm ke m rache an ti moso, mwen genyen pèsi ke m rache an ti moso, e answit mwen pral ajoute ladan l clou de girofle. Nou tout ki la konn sa jiròf fè pou cheve deja. E answit, mwen mete tout nan miksè, mwen mikse yo. Si ou pa gen miksè, ou ka pile yo. E answit, mwen pral ajoute ladan l mwatye boutèy lwil doliv sa, e answit mwen mete bè kokoye ladan l. Mwen pral kite l sou dife a pandan anviwon 10 minit. Apre, m ap kite l frèt pou mwen ka koule l. Koule l nan yon ba chosèt pou l pa kite kras ditou ditou. Apre sa, ou ka mete l nan resipyan ke w genyen. La, mwen ajoute l nan sa. E lè m ap mete l nan cheve m, mwen aplike l leswa. Mwen mete l jodi, nan demen mwen pa mete l. M di l konsa pou nou ka konprann pi byen. E lè ke m fin mete l nan cheve yo, mwen make sure ke mwen byen mase po tèt mwen pou pwodui an kapab byen penetre. Pou fen ane a, se sa ke m ap itilize. M pa gen sekrè pou m pa pataje avèk nou. Pase l nan kò cheve an tou. Pou tout cheve an ka byen nouri, apre sa, mete yon bone saten.